avè m, e ti sa m gen sere ansanm avè sa yo menm yo pral ban mwen pou m ka voye w pati Ozetazini. Epi ou p ap etidye isit la non, ou pral voye w etidye Etazini. Ou te di m konsa pou m vin kote ou, mwen vin kote ou. Sèlman ou konnen m pa konn twò fokis nan plede mache, plede mache moute desann. E se pa yon bagay m renmen fè. Ou kòm se granmoun ou ye, ou di m vin kote ou, m pa fè tèt di mwen vini kote ou. Kounye a la, di m kisa ou fè m, paske m pa gen anpil tan a gaspiye, paske m gen anpil bagay pou m fè. M pa ka nan plede mache moute desann. Kòm se pèsonaj ou ye, se granmoun ou ye, ou di ou bezwen m, mwen vin kote w. M ap tande w pou di m sa w ap di m nan pou m ka al fè wout mwen paske m pa vin pou m rete. Joens, monchè, se yon bagay m bezwen pale avè w gason m. Paske, m ap gade w sou katye a, ou se yon bon timoun. M pa janm tande w nan tripotay. M pa janm tande w nan yo di. M pa janm tande w nan kont. Se pou rezon sila, m vle pale avè w. Paske, m pa ka gen fanmi mwen la. Paske mwen m son moun sosyab, m son grandon, tout moun konn sa. Tout moun konn nan zòn nan se Pè Lolo apre Pè Lolo tout ti rès yo vin apre. M gon misyon pou ou gason m, men avan tou, èske w gen mennaj? Paske, sa m pral di w la son bagay ki gen rapò avèk bagay sa m ap pale la. Èske w gen mennaj? Wi ou non? Ah mezanmi Bondye m nan gran vre wi pou janm konnen m priye pou janm konnen m travay ay vann jounen ansanm avèk moun ah Bondye fè sa pou mwen vre oh mèsi wi senyè ah priyè m yo pa anven. Depi lè Rosanne fin di m bagay sa, m santi m gon kè kontan. Ha, m santi yon lajwa ap debòde nan kè m. Humm! Ha, Bondye gran vre mezanmi. Humm. Bon, kounya la a tonton, Lè m di w tonton an, piga w panse se frè manman m oubyen frè papa m ou ye non. Se paske m se yon moun ki respekte moun. Depi moun nan fèt avan w, se tou nòmal, ou se ti jèn, pou lavi w dire plis, fòk ou respekte granmoun, fòk ou respekte pèsonaj, fòk ou respekte moun ki pi gran pase w, moun ki wè jou anvan w. Se sa k fè m rele w tonton. Men pa nan yon kontèks kòmsi nenpòt sa w vle pou di m, nenpòt jan w vle pou pale avè m. Kòman pou ou gon misyon pou mwen, pou m, pou m, mwen menm ki te di w m bezwen mennaj? Ya de pye bab ou wè m gen an la, sa vle di sa a gentan fè w santi ke m gen matirite pou m gen fi, pou m gen madanm oubyen mennaj jan yo di l la. Bon tonton, ou pa konnen depi w gen mennaj, depi w gen sa k rele mennaj, ou tou gen madanm tou? Bon, si yon bagay pase, Kounya la yo remèt mwen l. Kounya kisa m pral fè? Ou wè m ko gen matirite pou m gen fanm? Ou wè m ko yon moun ki gentan parèt twò, ki gentan parèt twò rèk la pou m pa ka tann, tann lè m rive? M pa gon ti moso tè, m pa gon ti kabrit, m pa gon ti kochon, m pa gon ti chat, m pa gon ti chen, m pa gen anyen non. Kounya yo gentan di m, oh wi, Arjens, èske ou pa gen mennaj? Sa m pral fè a mennaj la tonton? Sa m pral fè a mennaj la? Sa m pral fè avè l? Kote m pral mete l? Sa m pral ba l? Sa m pral ba l manje? Antouka tonton, sa w ap di m nan vin klè avè m. Ou poze m kesyon si m gen mennaj, m pa gen mennaj. E tou, m poko prè pou bagay mennaj. O o! Si m te konnen e pou sa w t ap rele m la, m pa t ap menm vin la. Mesye. Fò m ta rele frè m Donalby pou m ka di l Roselande reyisi. Fò m ta rele sista Sherlande tou pou m ta di Roselande reyisi. Paske se gras ak moun sa yo si Roselande ta rive kote l ye jounen jodi a, se gras a yo ki fè sa. Paske mwen menm se ti chabon m te konn achte revann. M te vin pa jwenn ti chabon ankò pou m achte revann. Bon, m te vle bay sa, bay sa vag. Se gras a frè m Donaybi ki konn voye yon 100 dola, 50 dola pou mwen. Pou m ka pouse Wozmann kote l ye jounen jodi a. Gras a Charlande tou, malgre Charlande pa nan lòt peyi, Sendomeng, li toujou ap voye yon 1000, yon 1000 goud. Sa m di la mezanmi? Yon 1000 pèso, yon 2000 pèso pou mwen, pou m ka toujou pouse pitit la lekòl. Oh mèsi wi Senyè, ou te fè Donaybi ale Meksik. Ha. Fò m rele yo pou m remèsye yo. Si m pa ta rele yo, konnen m ta yon gwo engra. M pa ta rele moun sa yo pou m ta di yo mèsi. Monchè Dwens, m pa yon timoun piti. Alèkile, se granmoun ki nonm. Tout bab mwen fin blanch. Sa vle di, depi ou wè m te gentan pran lekilo, m te gentan pran wout pou m te di w vin kote m, se paske m gentan ka reskonsab tout bagay. E paske m santi m ka jwe wòl menm papa w. Hein? Pa fè sa James, w ap desann mwen raz. Si m di w yon bagay, sèlman sa w gen pou fè se di m wi. Ey m ap fè tout rès yo. Ou pa ka di m konsa, Si yo pran patati patata ratatata, e pa sa pou di. W ap di m, tonton, alèkile, m pa gen anyen pou m wè ak sa. Depi w ka pran responsablite w, se ban m fanm nan. Se sa pou di m. W ap di m, ou pa gon ti kabrit, ou pa gon ti kochon, ou pa gon ti bèf. Sa sa yo te ye? Ou pa konnen lolo grandon lolo ye? Ou pa konnen mwen m son grandon m ye mwen m pa gen pa gen anyen m pa posede? Ou bezwen bèf m ap ba w, ou bezwen lajan m ap ba w, sa w bezwen an m ap ba ou l. Il sifi, il sifi ah epi depi w dakò pou fè sa m di w fè a e l ap bon pou ou tou. Ou wè m prè, m prè, nenpòt sa k gen an m prè. Li gwo vant, di m sa. Sa l genyen an, di m sa. M ap responsab tout bagay. Sèlman, asepte sa m pral di w la. Epi w ap wè tout bagay ap soti klè pou w, klintcha, klintcha, tout bagay ap soti likid, likido. Paske m te fè 2 jou nan pò, likido. Atche! Ah bon, kounye a la tonton Loulou. Kounye a w rele m la pou w vin mete m nan koral, pou w vin mete m nan zen. Bon, talè ou mande m si m gen mennaj, m di w m poko prè pou bagay mennaj. Kounya ou fè m konnen, oh wi, ou gon misyon pou mwen. Oh wi, e pa misyon ankò, se yon ti fanm ou renmen pou mwen. Èske m di w m bezwen mennaj? Èske m te di w m nesesite oubyen m ap chèche mennaj? E tonton? M pa di w m bezwen mennaj, m pa di w m ap chèche mennaj, kounye a la, oh wi, oh wi, oh ou gon ti fanm ou renmen l pou mwen. Tonton, oh, tonton, e menm lekòl m pa ale, w ap wè jan m ye, menm lekòl paran m pa t gen posiblite pou yo te voye m. M pa gen ni manman ni papa. Nan moman la se lekòl m ta sipoze ye. Malerezman, m pa gen manman m pa gen papa. Pou fè anyen pou mwen, se mwen menm k ap lite avèk pwòp tèt mwen. M te ap bat a tèt mwen, m rive tèt mwen yon ti degre pou m kapab ekri non m lè m ap pale pou m ka konn kisa pou m di. Men m poko gen nivo w ap pale m, nivo gran gran lelit w ap mete m la, m poko genyen yo. Tanpri souple mwen tande tonton, w ap ban m, w ap ban m fanm. Ok, kounya la, e si yon pwoblèm rive l? Si l ta ansent, w ap pran swen l pou mwen? Rosilande? Rosilande wi! Latin manman. Kòman w ye la manmi? M byen pitit mwen, pran chèz non m ka pale avè w. Sa k pase manmi, gon pwoblèm? Bon, pitit mwen, pou lajwa w met nan kè m la, m pa konn sa pou m ta di w ankò. Kòm ou fè kè m kontan, mwen menm fò m fè kè w kontan tou. Ou wè ti poul nou t achte lòtrejou a? Wi manmi, m konnen l wi. M pral plimen l ba ou. Pou m ka ba w yon bèl ti sòs vyann. Mezanmi, jan w t ap pran swen ti poul sa manman. Enben pitit mwen, ou konnen fò m fè kè w kontan. Paske ou menm ou met lajwa nan kè m, fò m remèsye w tou, paske mèsi. Bon Joens. Kòmsi ou retounen di m menm bagay la ankò Joens? Se pa kounya la m sot pale avè w Joens? Ah! Se paske m renmen w wi Joens, se paske m renmen w, e paske m renmen w wi. Se paske m gon ti boul k ap grandi nan kè m pou ou wi. Ki fè se ou m chwazi. Kwè se ou m chwazi m foure nan fanmi m. Se pa t on timoun m te gen k t ap grandi nan kè m pou ou, se pa ou m t ap chwazi non Joens. E pa ou m t ap chwazi m foure nan fanmi m non. Si w wè m di w sa e paske m renmen w wi. M pa di w m reponn ou kesyon sa deja Joens. M di w pa gen pwoblèm, nenpòt sa k vini m ap pran l. Li ansent pote l ban mwen. Yo mete l deyò pou ou pote l ban mwen. E sa m di w Joens. Men w pa tande m, ou pa tande tonton w. Se vre m konnen m pa frè manman w, m pa frè papa w, men ou sot nan yon bagay ki fò la. Ou pa gen manman, ou pa gen papa. Mwen m ka jwe wòl manman w, m ka jwe wòl papa w, m pa gen pwoblèm. Paske, wè m wè m ap pale avè w la. M pa gen pwoblèm lajan, m pa gen pwoblèm kòb, m pa gen pwoblèm anyen. Angiz sa m gon tou nan jaden bannann mwen la, se lajan l ap kaka. Ou wè sa m di w la? Sa vle di kòb ou vle nenpòt lajan ou vle la just sèlman dim sa map pouse w lajan. Pa pale avèm de bagay sa ankò menm afè sil gwo vant si yon pwoblèm rive m prè m pwè just m prè sèlman èske wap dakò misyon an se sa m bezwen w reponn mwen e fè rapid paske m gen dat pou m al chache m gen kabrit m gen pil bagay pou m al fè pale avèm vit just si w pa dakò tou m chache yon lòt moun pou lanmou lanmou m. Si pasifik m di w Fò m fè jès ansanm avè w malgre m pa genyen pou m ba ou vrèman vre, men fò m fè yon efò pou ou cheri. Mèsi anpil wi manmi. Paske malgre m konn voye w lekòl tou grangou, m fè w mete grenn sèl anba lang ou, ou pa janm dekouraje ou toujou ale lekòl, ou kenbe tèt ou. M di w anpil mèsi Roselande. Kounye a m gen loreyat nan fanmi an. Apre Bondye se ou menm. Ou konn poukisa? Paske ou te asèpte malgre m pa t genyen pou ale. Tout timoun ap manje ou menm ou pa kache bagay pou manje, ou asèpte. Mèsi anpil pitit anm. Manmi, se mwen ki pou ta di w mèsi. Paske malgre jan bagay yo prezante pou ou, ou toujou fè tout efò w pou kapab peye lekòl la pou mwen. Pou kapab e banm tout sa m bezwen pou mwen kapab ay lekòl la. Se gras a ou ki fè m ka reyisi jodi a, se gras a ou ki fè mwen loreya. Paske si se pa t efò pa w ansanm avèk plis efò frè w ou gen ki lòt bò a ansanm avè lòt sista w la, m pa t ap rive la men plis efò a se ou menm ki fè l paske gen de lè yo pa voye pou ou menm ou fè tout sa w kapab pou jwenn kòb pou w peye lekòl la pou mwen. Se ou pou m ta di mèsi manman, ou pa bezwen di m mèsi. Bon, konnen pitit mwen, menm si yo pa voye fasil men yo toujou fè yon men leve pou nou. Nou sipoze rekonesan ansanm avè yo pitit mwen. Antouka, m pa gen pwoblèm. Kòm m s on moun, m tou prèt a rann moun sèvis e m tou prèt a ede moun kèlkeswa moun li ye a, kèlkeswa nivo, kèlkeswa fason ye. M pa gen pwoblèm non, kòm s on moun ou di m, on misyon ou di m w ap ban m fè, men m pa bezwen fanm non, m pa bezwen fanm. Kòm s on misyon w ap ban m fè, m pa gen pwoblèm, m ap fè l pou ou, men w ap ban m kòb, w ap ban m kòb, e kòb w ap ban m nan l ap wo. Paske m pa t mande w misyon, m pa t mande w fè anyen pou mwen, se ou menm ki vini, ou bezwen m, w ap ban m misyon. Pou m fè sa w mande m pou m fè a la, paske se yon bagay ki ik sèvi sa ye. M ka mouri, m ka gen yon pakèt bagay ki rive m. E se pa volonte m, se pa chwa m. Se ou k ap fòse m. Pou m fè sa w ap di m nan la, premyeman, paske m konnen se yon grandon w ye, ou gen anpil bèt, ou gen anpil tè, ou gen anpil vye kay tou. Malgre w poko, ou se grandon, se vre, men w pa janm fè yon bèl kay pou w rete. Sa w ap fè, nan vye kay mò w genyen yo, w ap ban m yonn. Sa se nimewo 1. Nimewo 2, nan tout tè w genyen yo, m wè w gen yon tè ki gen yon kann ladan l, w ap ban m moso ladan l. Nimewo 3, w ap ban mwen 10,000 goud. Apre sa, m ap fè sa w di m fè a. Premyeman, yonn nan kay ou yo, kay bwa yo m wè w genyen an, yonn ladan yo. Dezyèmman, yon ti moso tè ki gen kann. Twazyèmman, 10 000 goud. Pou degi, chak m grangou m pral lakay ou pou ban m manje. Epi m ap fè misyon an pou ou. Si w dakò, pale avè m. Si w pa dakò tou, m tou leve m ale. M te gen yon lòt bagay pou m te pale ansanm avè w wi. M ap koute w manmi. Bon, fò m ta gade pou m wè si m ta rele Don, Donaldy, pou m wè si l te ka fè yon pran desizyon avè w pou mwen. Paske jan bagay yo ye la, m pa gen panse kite w, kite w isit la, la san aprann anyen an. Wè w fini lekòl la vre? E vre w fini lekòl men lè w chita la ou pa aprann anyen, ou pap ka leve m atè a. E pou w ka leve m atè a, fòk ou gon bagay nan men w. Tankou konnen pou ka ap egzèse bagay sa yo. Jan moun yo konn di a pitanm. Wi manmi, l ap vrèman enpòtan. Kounye a la m pral pale avè l pou m wè. Paske tout rèv mwen se te pou fini lekòl apre sa pou m ka voye w aprann yon bagay. Paske kite w la ansanm avè tèt ou konsa, se vre w fini lekòl la, men pou pa jan, pou pa gen yon pwofesyon menm nan li p ap bon pou ou pitanm. Bon. Joyce! Wè ou ti nèg! Atche! Si se pa t pou renmen, kèt! Tèt ou di tankou yon wòch! Tèt ou avèk yon bout fè. Pa konn kiyès k ap kite pou lòt. Men wè ou si tèt ou t on mato, klou t ap kwochi w wi. Paske pa gen tèt ou pa ka di konsa. M pale avè w. Mwen di w kèlkeswa sa l ye a m pa gen pwoblèm. Èske w tande, èske m gen pwoblèm tè? Non. Èske m gen pwoblèm ti bout ti bout tè ki gen kann? Non. Dayè ou wè tout jaden m gen, ou wè tout jaden kann m gen. M ap ba w yonn ladan, pou w soufle yon entèl, m ap ba w yon entèl. Pou kay ankò, m pa gen pwoblèm kay. W ap wè m gon pakèt rant la, m gon pakèt rant yo met tabak, m gon pakèt bagay m fè. Si w vle yon kay, m ap ba w yon kay. Kounye a la si w vle la, m al lakay la avan m al ba w papye a. Pou 10 000 goud ankò, m ap ba w 20 000 goud. M ap ba w 20 000 goud pou manje a, chak jou m al manje lakay mwen. Depi misyon an fèt, jan m bezwen pou l fèt la, sa m bezwen w fè a, depi w fè l konsa, mwen avè w, n ap vin konsa. M ap tou rele w pitit gason m, e w ap tou eritye nan tout sa m gen nèt, si w dakò fè sa m di w la. E w ap tou gentan rele w pitit gason m, ou se pitit gason m Joyce. Ou se gason m, ou se pitit Lolo. Dayè m pa gen pitit, yon sèl pitit la m te genyen, li mouri. Sa k ap fèt la la, se pou rezon sa sa ap fèt. Paske, m pa santi m byen, m pa byen. Antouka, timoun ou ye, gen bagay m p ap pale avè w. Si m wè mwen a pèsonn ki pral pale bagay sa yo, bagay sa yo m p ap pale avè w. Sèl sa m bezwen pou w di m, wi, epi dya, tout bagay fini. M ap tande w. Pase, fò, pale vit gason, pale vit. M ka rele lòt moun. Kounye a la, n ap gade pou n wè jan n ap ka fè bagay yo. Èske ou ta renmen sa? M pa konnen. Èske ou ta vle sa, pitanm? Oh manmi, epi w ap mande m si m pa ta renmen sa. Bon manman, se sa menm m t ap tann. Sa k fè m pa t vin pale ansanm avèk ou de sa? Se paske m konnen ou pa gen mwayen. Epi tou jan bagay yo ye a, m pa ka prezante yon bagay konsa kouvoup devan w paske tout efò ou fè yo, peye lekòl, lajan pou m ale paske lekòl la twò lwen, gen de lè m pran l apye se vre men pi fò jou yo se peye ou peye machin pou mwen, lè fini ou peye lekòl la, tout sa m bezwen ban mwen yo, m pa te ka vin ansanm avèk yon bagay konsa sou rapid konsa manmi. Enben oke pitit mwen, se jan l pale a. Pito m piga w di moun sa non. Non manmi, m pap di moun sa. Ou wè malgre m poko pale avè frè, men m gentan konnen depi m pale avè Donalby y ap fè tout bagay, y ap fè tout ijans pou mwen. Y ap ede m jan y kapab, mwen menm tou m ap gade pou m wè si m te ka vann jounen. M te kòmanse deja nan ranmase pistach lè yon moun gen yon ti jaden pistach m ap gade pou m wè sa m ta fè, pou m wè si m ta voye aprann pa fè m. M gentan pale avè w deja, m gentan pale avè w deja. Enben pa gen pwoblèm. Kòm ou di w dakò, sèlman ase, w anvan m kòmanse, w ap pot papye tè a ban mwen, w ap pote 5000 goud nan lajan ban mwen. Kan w fini, w ap pote foto kay la, papye kay la ban mwen. Epi la m ap kòmanse frape pou ou. E pa ti fanm, ti fanm, ti fanm, ti fanm e Lovely a. Pa gen pwoblèm. M ap jere w. M ap jere w. Bon, talè. Mwen ta kwè ti fanm sa e tonton nou ye. Demen a 16 è vin tann mwen la. A 16 è. Vin tann mwen la. Epi lè w vin tann mwen kounya, m ap ba w mwatye nan lajan. Misyon fin ranpli. Ou se pitit gason. Mwen tande gason. Pa gen pwoblèm. Pridan nan wout la sèlman. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. La. Kounya la. M pral kay Lovely. M pral kay Lovely kounya. Se mwen se yo. Se mwen se yo. Pa fè m wont non pitit mwen. Epi tou Roselande, e mwen pa gen panse pou w ka etidye isit la la. Se sa k fè m pral pale avè freo m, Don Aybi, epi ansanm avè sista Sherlande pou m wè kisa nou ka fè pou nou ka fè paspò. Pou nou ka mete ansanm, mete tèt kole ansanm avè m, e ti sa m gen sere ansanm avè sa yo menm yo pral ban mwen. Pou m ka voye w pati Roselande. Epi ou pap etidye isit la non. M pral voye w etidye Etazini. Wee!